Ok, ou la sou Ti Timbo Podcast, non m se Steve Isidore. E nou konnen podcast sa, sa m ta di misyon an vrèman ye, se ke m ta renmen evite pou moun fè fot ke mwen te ka fè, oubyen fot ke mwen wè lòt moun fè. So, jodi a n ap fè yon ti analiz pou m ka fè yon pwen. Ok? So, sa m t ap di w jodi a, imajine w ou gen 5475 dola sèlman, lè fini, ou genyen pou envesti kòb sa. Pou ta envesti kòb sa, ou gen chwa pou envesti l nan Macy's oubyen ou ka envesti l nan Amazon. So w ap di m kote m pral avèk sa? Men si w pa konnen, yo gen plizyè Macy's ke y ap fèmen prèske chak ane, paske Amazon ap ranplase yo. So nan analiz sa, li nòmal ke pou ta met kòb la nan Amazon, paske nou wè Amazon se future an li ye. So rezon m itilize nimewo sa, 5475, se paske 5475 reprezante 15 an nan lavi. And sa m wè anpil moun fè, paske m wè tan nan lavi an ki vrèman enpòtan, se apati 25 an jiska 40 an. Paske nan tan sa, ou fini avèk lekòl, ou gen metye w, ou kòmanse ap bati future w. Men si w envesti kòb, I mean, tan sa nan on moun ki pa prale okenn kote, li trè fasil pou wè tan an pase, jou yo gaspiye, lè fini ou pa reyisi anyen. Men si ke ou pran tan w, ou chwazi yon moun ki genyen yon future, k ap fè yon bagay avèk tèt li, ou ka wè se yon bon envestisman li ye pou met 15 an sa avèk yon moun ki prale yon kote. So m ta swete ke nan relasyon w genyen yo, ou fè ti analiz, paske si w gen moun ki ap gaspiye tan w, ki pa prale okenn kote, li pa vrèman bon pou ret nan sèk moun sa yo. Men si w gen moun k ap avanse, moun ki vle byen pou ou, moun k ap ankadre yo, m ta ankouraje w pase plis tan avèk yo. M ta renmen konnen kisa w panse de enfòmasyon sa a. Lè fini, kite yon comment pou mwen nan seksyon comment lan pou di m sa w panse de enfòmasyon sa a, si w panse w fè yon bon chwa, si w panse fò w fè yon ti chanjman, paske m ta vrèman enterese wè kijan moun panse de relasyon yo avan yo tande enfòmasyon sa a. A la fwa pwochèn, mèsi.